Hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Depi nou tande vwa sa nou konn kiyès deja, se Princess Kala 34 ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Ou menm ki pa konn kijan pou w abòne avèk chanèl lan, n ap pran poz, n ap tounen touswit. Trè sansib. Zòrèy nèg lan se sèl kote ki pa gen nan tòg avè w. Ou konn tande pa gen tòg, zòrèy nèg lan pa nan tòg avè w. Afè ke nèg la di w se tòg li ye l ap voye l pa rele anmwe depi w al nan zòrèy li l ap rele anmwe. Hello, hello guys, nou retounen avèk poz la, nou te konn kijan pou abòne, pou pataje, pou kòmante, pou like. Jodi a timoun videyo nou gen pou jodi a trè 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 Mes amours. Ann antre nan videyo a rapid rapid. Jodi a m vini avèk 4 kesyon yon fi toujou poze gason. 4 kesyon pyèj. Mesye m yo, fèt atansyon avèk jan de kesyon sa yo. Paske kesyon sa yo se sèl kesyon ki ka fè yo mande nou divòs, kite sa, bat nou, kalote nou. Ok? Paske kesyon yo vrèman, vrèman, vrèman stupid. Kidonk timoun, jodi a m vini avèk 4 kesyon pyèj. Sa vle di ke 4 kesyon pyèj fanm toujou ap mete pou gason. Ok? M konnen gen fi la ki pral fache, ki pral di konsa ke m ap bay nèg yo, m plis renmen nèg yo ke yo. Non, pa kont, m pale pou tout moun. M pale pou fi, m pale pou gason. Ann antre nan nimewo 1 an. Nimewo 1 an ki se, Cheri, poukisa w renmen m? Gad yon kesyon timoun. Hein? Kesyon an stupid. Ou wè w gen madanm ou oubyen w gen mennaj ou, yon bon jou konsa l parèt sou ou l di w cheri, pou ki rezon ke ou renmen m? Kisa k pouse w renmen m? Poukisa w renmen m? E pa kont, gen de verite ke w pa ka bay. Paske dèfwa nèg la konn renmen fi an se pa paske l renmen l vrèman. Dèfwa nèg la konn renmen fi an, dèfwa nèg la konn bezwen fi an jis pou l kouche l, jis pou l fè yon zanmi wè ke l ka posede yon bèl fanm, jis pou l fè yon zanmi wè oubyen yon èks wè ke li ka posede yon fanm de kapasite, de ran sosyal, tou sa. Èske lè moun sa a patenè w lan, èske lè l vin konnen ke se pou yon rezon konsa ke ou te vin kotize l, se pou yon rezon konsa ke ou te vin pale avèk li, èske w panse ke l ap toujou rete avèk ou? Lè ke moun sa a vin remake se pou yon rezon konsa ke ou vin nan vi l, jis pou te kouche l, jis paske l bèl fanm, jis paske l gen bèl dach, jis paske l ka, li byen ri, li gen bèl zye, li gen bèl nen, èske w panse ke l ap rete? Paske l konn mache. Waw! Lè fanm nan ap mache, l gen yon kadans ki ekstraòdinè. E vre? Èske w panse l ap rete? E si pye l kase? Li pa ka mache menm jan ankò? W ap toujou renmen l? Se sèl kesyon fi toujou ap poze, fi toujou ap poze jan de kesyon stupid sa yo. Paske fòk yo konnen. E ou menm gason pa janm ba nou laverite. Yo pap bay laverite paske yo te konnen n ap fè dega aprè laverite. Lè yon fi parèt sou ou di w cheri, poukisa w renmen m? Ou pral di w m renmen w paske m renmen w, se yon kesyon ki pa gen repons. Repons lan, sa vle di gen plizyè pwen entèwogasyon. Se yon repons ke ou pap janm jwenn. A chak fwa ke ou ta anvi reponn li, yon pwen ap monte paske repons sa pa posib pou l pale. Ok Cheri poukisa w renmen m? Paske m renmen w cheri. Paske kè m poze kè m kesyon an, kè m deside renmen w, kè m dis, kè m dat. Nèg yo pa stupid jan n panse a medam. Nèg yo pa stupid jan n panse a. Yo pral di w konsa ke paske ou konn mache byen. Yo pral di paske lè w souri, ou sesi, ou sela. Yo pral di konsa ke w gen yon bèl ti zye, w gen yon yeux d'amour. E si zye a pete, yo prale, y ap gentan konnen w ap met sa nan tèt yo. N ap antre nan nimewo 2 an. Nimewo 2 an ki se, Cheri, ki pati ou plis renmen nan mwen? E vre? Nèg la pral di w ki pati l plis renmen nan ou? Pou ki rezon pou l di w ki pati l plis renmen nan ou? Anhan, li pral di w wi cheri, m renmen pye w, m renmen mouda w, m renmen jan w mache, m renmen bouch ou, m renmen dan w, e si dan w rache? Humm? E si bouch sa gen yon domajman? Humm? E si sourire sa pa egziste ankò? Kòman l ap fè renmen w? Ak kisa ke l pral renmen w? Gason an stupid ak dekwa pou l ta reponn ou jan de kesyon sa yo. Jamè li p ap reponn ou li. Gen de kesyon lè w poze nèg la li l ap sèlman di w cheri, m renmen kò w antyè, m renmen tout ou menm, tout sa w fè bon, tout jan w ye bon. Li menm egare l ye, li p ap jere vi l, li p ap jere relasyon l lan, li p ap jere amitye sa ke l gentan gen avèk ou an. N ap antre nan nimewo 3 a ki se. Cheri, papi, doudou, kisa ke w atann de mwen? Nèg la reponn ou kesyon sa wi. La reponn ou li trè fasil. E lè l ap fin reponn ou w ap bo l, w ap vole sou li, w ap chita sou li, w ap fon ti gouye, ayay, w ap fon ti enmède l. Wi paske kè w kontan. L ap reponn ou, l ap fè w konnen ke li atann nenpòt bagay la nan ou menm, lakay ou, kèlkelanswa sa k vini an. Kèlkelanswa sa k vini an. Paske, sa gen. Kèlkelanswa sa w bay la, l ap pran l. E sa l pral di w, wi? E sa l pral di w? Sa vle di ke w bay bon rezilta, l kenbe l, ou bay sa k pa bon an tou, l pran l. Paske ou gentan pal epa ou chire ou pa koud cheri. Ou chire ou pa koud. Ki bò sa e te vre? Ebyen lè w leve konsa w al kouche avèk yon lòt nèg sou li ta toujou kenbe w? Li pa ta choute mouda w? E paske l ap ou konnen ke mari w ap atann tout de ou, bon, pa bon an, l ap atann li. E l ap pran l paske nan lavi, nan lanmou, gen move moman, gen bon moman. E vre, e ba w, atann. Mwen, medam, m pa di nou sa? Olye ke pou n fè 5, nou wè gason an fè 4, Li ogmante yon S, li fè 7. Mache cha! Li ogmante yon S, li fè 7. Wi, l ajoute yon 7, l ajoute yon S. Egare li ye li menm. Yon mo sèlman, yon mo sèlman li fè yon pwen wi. Paske li pral reflechi ak sa w di, paske nou menm fanm, nou toujou renmen pale avan. Wi, fòk pale avan. Ebyen nan pale avan cheri, li jwenn repons pou l ba w. Li jwenn repons pou l ba w, paske se sa w di l lan ki pral mete l a reflechi pou l jwenn yon repons. Yon repons kote ke li pap fè erè, w ap toujou soti fatal. Ok? N ap antre nan dènye nimewo an ki se nimewo 4. Cheri, papi, bebe, doudou, bou, dadi. Kisa ki pouse w koze avèk mwen? Sa l pral di w? Kisa k pouse l koze avèk ou? Kisa l pral di w? Li pral di w cheri, Paske m wè papa w gen kay, m wè papa w gen tè, m wè manman w gen restoran, m wè manman w m ka jwenn ti lajan. E vre, menm si se te, menm si se laverite, li t ap di w li, li pa t ap di w li cheri paske l konnen lè l t ap blese w, E yon fwa ke w tande yon jan de repons konsa, w ap oblije mache cha w pou w ale. Li pa egare cheri. Li pa egare. Li prale. Ok? E ke gason l ap sèlman di w cheri poze kè m kesyon sa paske se kè m ki pouse m al koze avèk ou. Se kè m ki dezire, se kè m ki deside, se kè m, m mache selon, m mache selon kè m. E vre, te vre, se kè l ki te di l renmen w vre? Non cheri, li vin renmen w pa abitid. Li vin fou pou ou paske l wè kapasite w, li wè ke jan w kadanse, li wè ke bonte ki lakay ou, li vin fou pou ou, men oparavan l pa t fou vre. Oparavan l pa t renmen w vre, l te sèlman gen yon feeling de ou. Li te sèlman bezwen yon bagay de ou. Li te sèlman ap reve yon bagay de ou. Gen nèg ki vin koze avèk ou se paske li te reve yè swa l te fout ou yon bon plumen wi. E l wè w dous nan dòmi an wi. E gen nèg ki vin koze avèk ou pou rezon sa sèlman wi. Gen nèg ki vin koze avèk ou tou, se paske l wè ke l t al kot patwon an e ou te siyen chèk lan pou li wi. Ki fè l vin koze avèk ou wi. Sa n panse de mesye yo? Mesye yo vrèman stupid ah epa. Ebyen sa nou te fè avèk videyo a nou di mèsi, mèsi nouvo abòne m yo. Pa ezite kontinye abòne, pataje, kòmante. Si ke w bezwen yon videyo, ekri l nan yon kòmantè m ap avèk ou pou gen tan plenyen ba li, pou gen tan ap eksplike l tray ou, kalamite w ap pase, se kay zanmi w ap dòmi, se sesi, se sela, se lòt bò. Hein? Kisa l ye pou ou? Kote w rekonèt nèg lan? De tout fason. Lè w avèk yon moun, toutotan ke ou pa konn pase l, li pi bon pou ou. Paske ou ka pran ti lwil, ou pase li nan tèt bagay la. Nan tèt bagay la ou pase ti lwil sa. Epi mete choke pandan w ap pase ti lwil lan, w ap pase ti zong ou sou tèt bagay la lejè. Ok? M pa voye nou ale brital. Lejèman, w ap pase lwil lan, ou fin byen.